dosye parler en d'autres langues lan, li soti? Premyèman, m ta renmen w li avèk mwen nan Actes des Apôtres chapitre 2, n ap li apati di vèsè premye. Le jour de la Pentecôte, ils étaient tous ensemble dans le même lieu. Tout à coup vint du ciel un bruit comme celui d'un vent impétueux, et il remplit toute la maison où ils étaient assis. Des langues semblables à des langues de feu leur apparurent, séparées les unes des autres, et se posèrent sur chacun d'eux. Et ils furent tous remplis du Saint-Esprit et se mirent à parler en d'autres langues selon que l'Esprit leur donnait à s'exprimer. Or, il y avait en séjour à Jérusalem des Juifs, hommes pieux de toutes les nations qui sont sous le ciel. Au bruit qui eut lieu, la multitude accourut et elle fut confondue, parce que chacun les entendait parler dans sa propre langue. Mwen ta renmen nou mete aksan sou vèsè 6 la. Ok? Chak moun te tande yo pale nan pwòp lang yo. Sa vle di, nou gentan wè ke bi pale en d'autres langues lan, se pou lòt nasyon yo kapab tande levanjil la nan lang pa yo. Sa vle di, si m se yon Ayisyen, m ap preche devan Ayisyen, m pa ka ap pale en d'autres langues. Èske legliz la la? Èske legliz la la? Sa vle di, si ta gen yon Ameriken anndan asanble kot m ap preche a, Dye ka itilize m, mwen pale anglè. Sa vle di, m pale nan yon lòt lang pou Ameriken ki nan asanble a kapab tande sa m ap di a. Sa vle di, premye objektif pale en d'autres langues lan, se pa pou fè moun wè. Èske legliz la la avè m? Premye objektif pale en d'autres langues lan, se pa pou moun fè moun santi yo gen Sentespri. Gen anpil moun k ap pale en d'autres langues, ok, se pa Sentespri vre yo genyen. Se chewòf ki ap fèt. Se rezon ki fè m ta renmen jodi a ou idantifye moun k ap pale en d'autres langues anba la puissance du Saint-Esprit e moun k ap fè chewòf. Gen anpil moun jounen jodi a k ap pale en d'autres langues, se chewòf ki ap fè, e pa Sentespri vre ki itilize yo pou yo pale en d'autres langues. Paske ou pa ka yon predikatè w al preche nan yon asanble, asanble kote w al preche a, li pa gen Ameriken la, li pa gen Dominiken la, li pa gen Chinwa la, li pa gen Japonè la, epi w ap pale en d'autres langues, kisa w ap di? Si pandan w ap pale en d'autres langues lan, ou pa ka tradui sa w ap di a pou tout moun kapab tande, ebyen Labib mande se pou fèmen bouch ou. Jounen jodi a, nou gen twòp moun anndan legliz k ap rablabla nan pale en d'autres langues. Lòt la sot nan peche yèswa, li moute chè a jodi a, li poko menm konsakre, li poko menm mande Bondye padon, li gentan ap pale en d'autres langues, li gentan ap yeke cheke, yeke mama mama. Non, ou sou fake, ou sou blòf. Paske premye objektif pale en d'autres langues lan, se pou lòt nasyon yo kapab tande. Le verset 7, ils étaient tous dans l'étonnement et la surprise, et ils se disaient les uns aux autres, voici ces gens qui parlent, ne sont-ils pas tous des Galiléens? Et comment les entendons-nous dans notre propre langue, chacun dans notre langue maternelle? Èske legliz la la? Èske legliz la la? Sa vle di, lè mesye yo t ap pale en d'autres langues, bi pale en d'autres langues lan, se pou yo te kapab evanjelize les autres nations. Bi pale en d'autres langues lan, se pou yo te kapab preche lòt nasyon yo, pou yo te kapab tande levanjil la nan pwòp lang pa yo. Sa vle di, jounen jodi a, si yon moun, amèn wi, ou pa ka entèprete sa w ap di en d'autres langues lan, Labib mande se pou fèmen bouch ou. Paske w pa ka di m w ap pale en d'autres langues, se sèlman Ayisyen ki devan w. Ou pa ka di w ap pale en d'autres langues, pandansetan tout moun ki devan w yo, yo pale kreyòl. Labib di si yon moun w ap pale an lang epi w pa ka tradui sa w di a, se pou fè silans. Ann li avè mwen 1 Korentyen chapitre 14. 1 Korentyen chapitre 14. N ap kòmanse li apati di vèsè 2. Men sa Labib di. Labib di, en effet, celui qui parle en langue ne parle pas aux hommes, mais à Dieu, car personne ne le comprend. Et c'est en esprit qu'il dit des mystères. Èske legliz la tande sa m di a? 1 Corinthiens chapitre 14, le verset 2. En effet, celui qui parle en langue ne parle pas aux hommes, mais à Dieu. Car personne ne le comprend, et c'est en esprit qu'il dit des mystères. Sa vle di, lè yon moun ap pale an d'autres langues, li p ap pale avèk lòm, l ap pale ak Dye. M ta renmen legliz la la, m ta renmen legliz la la. Bondye beni w, Bondye beni w. M ta renmen legliz la la. Lè yon moun ap pale an d'autres langues, li p ap pale ak lòm, l ap pale ak Dye. Sa vle di, si l ap pale ak Dye, lespri l, oke, se lespri l k ap di des mystères. Ok, yon moun k ap pale an d'autres langues, l ap pale avèk Bondye. 1 Corinthiens chapitre 14, le verset 2. Ann wè kisa le verset 4 di. Celui qui parle en langue s'édifie lui-même. Celui qui prophétise édifie l'église. Lè yon moun ap pale an d'autres langues, se tèt li l ap edifye. Sa vle di, yon moun ou pa ka di m konsa ke ou rantre nan yon asanble, epi w ap pale an d'autres langues, epi pandan se tan, moun pa konprann anyen nan sa w ap di a. Ou pa ka antre nan yon asanble pou se pa lòt moun w ap edifye. Ou pa ka antre nan yon asanble pou se tèt ou sèlman w ap edifye. Non! Antanke predikatè de levanjil, antanke adoratè, lè m ap pale an d'autres langues, se pou m entèprete sa m ap di a. Si m pa ka entèprete sa m ap di a, Labib di m se pou m silans. Ann wè kisa le verset 5 di. Je désire que vous parliez tous en langue, mais encore plus que vous prophétisiez. Celui qui prophétise est plus grand que celui qui parle en langue, à moins que ce dernier n'interprète, pour que l'église en reçoive l'édification. Legliz tande. Yon moun k ap pwofetize, l ap edifye legliz. Yon moun k ap pale an d'autres langues, l ap edifye tèt li. E moun k ap pale an d'autres langues lan, pou legliz la kapab edifye, fòk li entèprete sa l ap di a. Mezanmi, si w pa ka entèprete sa w ap di a, fèmen bouch ou. Nou gen twòp radòtè jounen jodi a legliz k ap pran pòz pale an lang yo. Pa janm konprann sa y ap di. Si pale an lang ou an, li pa ka edifye legliz, fèmen bouch ou. Si pale an lang ou an, li pa ka edifye legliz, fèmen bouch ou. M ap repete l ankò. Si pale an lang ou an, li pa kab edifye legliz la, fèmen bouch ou. Lè w nan chanm ou pèsonèl w ap lapriyè, ou ka pale an d'autres langues. Ok, lè w sou lamontay ou poukò w, ou ka pale an d'autres langues. Men lè w parèt nan yon asanble, si sa w ap di yo, ok, ou pa ka edifye moun avèk yo, Labib mande se pou fèmen bouch ou. Paske yon moun k ap pale an d'autres langues, l ap edifye tèt li, li p ap edifye legliz. Men m pa ka konprann jounen jodi a, nèg la pran yon mikwo kounye a, li poko menm di Jezi non, li gentan ap yoko choko yoko mama mama, oh! Mezanmi kisa sa vle di? Nèg la poko menm preche non, li gentan ap pale an d'autres langues. Oh! Nèg la ap plede, ou rive nan yon sèvis, tout moun nèt ap pale an d'autres langues. Adoratè k ap adore sèvis la, li pa ka menm di a non, tèlman moun yo pran rele anmwey. Oh! Mezanmi, legliz an nou reveye nou, pou nou pa pran nan grimas sa yo, mes frères et sœurs. Ki bagay sa? Gon nèg ki parèt nan yon legliz, yo nik bay nèg la mikwo a, li poko menm chante yon kantik non. Eye che peke ye kolo polo chaka maya kala koto. Mezanmi ki bagay sa? Ki grimas sa? Pa gon moun ki konprann sa w ap di a. Si lè w ap pale an lang, ou pa ka tradui sa w di a pou pèp la tande e konprann, Labib mande se pou fèmen bouch ou. Èske legliz la tande sa m di a? Ay, m ap repete l ankò. Si yon moun w ap pale an d'autres langues, sa w ap di yo, ou pa ka entèprete yo, Labib mande se pou fèmen bouch ou, fèmen bouch ou. Lè w rive nan yon asanble, e pa lè w pale an lang y ap konnen w gen Sentespri. Nou gen twòp radòtè nan mitan nou, nou gen twòp vòlò k ap pale an lang, nou gen twòp gang k ap pale an lang, twòp raketè ap pale an lang, twòp magouyè ap pale an lang, twòp lesbyèn ap pale an lang, twòp pederas ap pale an lang, twòp koken ap pale an lang, twòp magouyè ap pale an lang, twòp vòlò, twòp gang ap pale an lang. Mezanmi, si se pa Lespri de Dye ki pou edifye legliz la, lè w ap pale an d'autres langues, pou legliz la konprann sa w ap di a, fèmen bouch ou, fèmen bouch ou, fèmen bouch ou. Le verset 13. Le verset 2. C'est pourquoi que celui qui parle en langue prie pour avoir le don d'interpréter. Si yon moun ap pale An dotre lang, se pou l mande Bondye gras, pou Bondye ba l don pou l kapab entèprete sa l ap di a. Mwen pa ka pale yon lang, pandansetan se sèlman Ayisyen ki devan m, pa gen moun ki konprann anyen nan sa m ap di a. Non, m dwe fèmen bouch mwen. Labib mande se pou m fèmen bouch mwen. Le verset 23. Si donk, dans une assemblée de l'église, tout parle en langue, et qu'ils souviennent des hommes du peuple ou des non-croyants, ne diront-ils pas que vous êtes fous? Si w parèt nan yon asanble, tout moun ap pale an lang, epi ta gen yon vizitè ki vizite legliz la, l ap di moun sa yo e moun fou yo ye wi. Paske ou pa ka ap pale an lang, pandansetan moun pa konprann anyen nan sa w ap di a. Sa vle di sa w ap di a, li pa pote legliz la a edifikasyon. Mezanmi, si sa w pral di a li pa ka edifye legliz, fèmen bouch ou. Si sa w ap di a, li pa ka edifye legliz, fèmen bouch ou. Le verset 28. S'il n'y a point d'interprète, qu'on se taise dans l'église et qu'on parle à soi-même et à Dieu. Manman, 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 manman. Legliz la ouvè zòrèy nou pou nou tande sa Bib la di. S'il n'y a point d'interprète, qu'on se taise dans l'église. Si yon moun ap pale an dotre lang, li pa gon lòt moun k ap entèprete sa l ap di a, Labib mande se pou moun sa fèmen bouch li. Si w ap pale an dotre lang, pa gen pèsòn k ap entèprete sa w ap di a, Labib mande se pou w fèmen bouch ou. 1 Korentyen chapitre 14, le verset 28. S'il n'y a point d'interprète, qu'on se taise dans l'église et qu'on parle à soi-même et à Dieu. Mezanmi, m swete moun k ap tande m patou ayè, se pou nou gen sajès. Se pa nou k ap chwazi pale an lang. Se Lespri de Dye k ap kanalize w pou pale an lang. M wè gen anpil pastè k ap di ak legliz yo, parlons en langue. Non! Pastè a pa Sentespri. Se Sentespri k ap konnen ki lè l ap itilize sèvitè l, sèvant de Dye l, pou l pale epi pou l entèprete sa l di a. Si ta gon Ameriken anndan legliz la, si ta gon Fransè anndan legliz la, epi frè Plezi ap preche an kreyòl, Dye ka itilize m pou m preche an anglè pou Ameriken an ka konprann. Men si m nan asanble, se sèlman Ayisyen k la, mwen pa gen dwa ap pale an lang. Non! Twòp radòtè nan mitan nou jounen jodi a. Tout moun ap pale an lang. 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 M rive nan yon sèvis, m sezi wi. Tout moun nèg ap pale an lang. L ap pale an lang, li toujou adiltè. L ap pale an lang, li toujou vòlò. L ap pale an lang, li toujou koken. L ap pale an lang, l ap karese ak mennaj li. L ap pale an lang, l ap vòlò kòb fidèl yo. L ap pale an lang, li raketè. L ap pale an lang, li marye 4 fwa. L ap pale an lang, li divòse 5 fwa. L ap pale an lang, li fin fè lanmou yè swa. Epi dimanch maten, l ap pale an lang. L ap pale an lang, li maledve. L ap pale an lang, l ap mastibe. L ap pale an lang, èske legliz la la? Èske legliz la la? L ap pale an lang, li nan tout dwòg sal. L ap pale an lang, li sot nan bal. L ap pale an lang, li nan dyakout. L ap pale an lang, li gen fim pònografik sou telefòn li. L ap pale an lang, li gen boutlèt lakay li pou l kapab mastibe tèt li. L ap pale an lang, li nan tout voksal. Non! Non, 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 non. Si yon moun ap pale an dotre lang, se anba la pwisans di Sentespri pou l pale. Se Bondye k pou itilize l pou l pale an dotre lang. Nou gen twòp raketè k ap yoko choko yakamama, koken, vòlò. Ou pa konn anyen nan sa w ap di a. Lè a rive pou legliz la met vòlò sa yo deyò, met gang sa yo deyò, met chimè sa yo deyò. Nou gen twòp gang nan mitan nou. Kòman yon nèg fè ap pale, ap pale an dotre lang? Li marye 3 fwa. Nèg la sot karese ak mennaj li yè swa, li sot woule tete mennaj li, epi dimanch maten, yeke chepe, yeke mama, choko, yoko, yoko, yeke. Vòlò, gang, chimè, raketè, une balle à la tête, Dieu wilme. Non! Nou gen twòp raketè nan mitan nou. Twòp vòlò, twòp gang. Pou l ka fè moun konprann li gen Sentespri, ou konprann l ap pran pòz tranble l. E pa sa k ap fè moun konprann ou gen Sentespri. E pa lè w ap tranble. M tande moun ranpli ap woule atè. Ki kote sa? E pa lwa w genyen non. Sentespri w di w genyen wi. Ki bò sa? Gon dam ki nan yon sèvis epi l ap pale an lang. L ap yeke chepe yeke mama. Epi gon vwazin ki parèt. Vwazin nan di l tèl bagay. yon bagay li pa renmen moun di l. Li met mikwo a la. Pandan l ap pale an lang lan, wi, li met mikwo a la, epi l sot deyò a. Li tonbe joure vwazin nan. Betiz! Betiz! Manman w! Papa w! Epi lè l fin joure vwazin nan, li pase ankò, l pran mikwo a. Ye che pe ye ke, ya ka mama chapa, ye ke choukou mama. Mesye, men èske n koken? Men nou koken nan levanjil la. Non! Non, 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 non. Dosye pale an dotre lang san entèpretasyon. Nou di non! Dosye pale an dotre lang san entèpretasyon, nou di non. Labib mande, si yon moun w ap pale an dotre lang, fòk gon entèprèt. Labib mande, si yon moun ap pale an dotre lang, fòk ou kapab entèprete sa w di a. Si w pa ka entèprete sa w di a, fèmen bèk ou. Si w pa ka entèprete sa w di a, fèmen bèk ou. Si w pa ka entèprete sa w di a, fèmen l! Lè w rive nan chanm lakay ou mèt al lapriyè. Twòp radòtè, twòp magouyè, twòp koken. 1 Korentyen, chapitre 14, le verset 28. S'il n'y a point d'interprète, qu'on se taise dans l'église. S'il n'y a point d'interprète, qu'on se taise. Fèmen bouch nou. Fèmen bouch nou. Le verset 33. Car Dieu n'est pas un Dieu de désordre, mais de paix, comme dans tous les églises des saints. Se pou tout moun k ap pale an dotre lang, se pou yo priye pou gen don dentèpretasyon. Si w pa gen don dentèpretasyon, Labib mande se pou fèmen bouch ou. Ou tande? Fèmen bouch ou. Nou gen twòp koken k ap pale an dotre lang. Nou gen twòp magouyè k ap pale an dotre lang. Nou gen twòp vòlò k ap pale an dotre lang. Pou yo ka fè moun konprann yo gen Sentespri, yo pran pòz y ap pale an lang. Gon sèvitè k kanpe l di yon lòt, Woy! M santi m pral ranpli, m santi m pral pale an lang, filme m. Oh! Filme m, m pral ranpli, filme m. Fè foto pou mwen, m pral ranpli. Ey, filme m, magouyè, koken, gang. Li santi l pral ranpli, filme l. Dosye pale an dotre lang. Si w pa gen entèprèt, fèmen bouch ou, tande. Si ou pa ka entèprete sa w ap di a, fèmen bouch ou. Lè w nan chanm ou pèsonèl, w ap lapriyè, ou mèt pale jan w vle. Ou mèt pale ak Bondye jan w vle, tande. Si se legliz la w ap priye, ou mèt pale jan w vle. Men si dirijan di amèn, se pou tout moun fè silans. Yon moun pa ka pale an dotre lang, vwa l pi wo ke dirijan an. Sa w ye? Dirijan w ye? E pa ou k ap dirije sèvis la w ap pale pi wo? Non! Non! Nou gen twòp moun k ap radote nan mitan nou. Eye che peye ke yo ko cho po yi mi ki chi pi pi. Epi ra raketè pase l pa gen. Ye che pe pe li pa byen ak mari l l ap pale an lang. L ap dòmi ak bout pantalon sou li l ap pale an lang. Humm. Li menm ak mari l dozado. Mari l dòmi sou kabann, li dòmi atè epi l ap pale an lang. Mesye! Oh! Men nou koken. Humm. Li gen lontan li kite madanm ni nan kay la wi epi lap pale an lang. Oh! Ah mesye, mesye an nou bay vag. An nou bay vag. Bagay, bagay pale an lang sa, an nou bay vag. Paske twòp raketè ap pale an lang. Twòp magouy ap pale an lang. Oh! Non. Dezyèm dosye ke nap manyen jodi a. Dosye papa spirityèl. Jounen jodi a, M wè tout moun papa spirityèl. Nèg la konvèti yè swa, li parèt legliz la la jodi a, li di tout moun rele l papa spirityèl. Papa, tout nèg papa. Kounye a se yon kesyon de papa. Ou konprann? Jèn ti gason li poko marye, li pral preche a de twa bèl jèn fi, li se papa yo. Oh! Tande byen legliz la. Li pa yon pwoblèm. Li pa yon pwoblèm pou gen yon moun k ap oryante w dan lafwa. Li pa yon pwoblèm. Li pa yon pwoblèm pou gen yon moun k ap oryante w nan vi espirityèl ou. Li pa yon pwoblèm. Li pa yon pwoblèm pou pastè legliz ou a se yon pastè ke w apresye anpil. Se yon pastè ke w renmen anpil. Li pa yon pwoblèm. Labib di sa, li pa yon pwoblèm. Li pa yon pwoblèm pou w apresye frè Plezi. Li pa yon pwoblèm, mè frè e sè. Men dosye ap rele moun papi. Ap rele moun dadi, ap rele moun papi espirityèl. Mezanmi bagay sa a, fò l sispann nan asanble yo. Kòman w konprann yon pastè kanpe, li di legliz li, se pou tout moun rele m papi, ki respektan sa a? Non! Kò papi a? Papi kisa? Apot Pòl kanpe nan 1 Timote chapitre premye le vèsè 2. Li di avèk Timote, mon enfant légitime dans la foi, paske li te renmen Timote anpil. Li te di avèk Tit, nan Tit premye le vèsè 4. Li te di l osi avèk Filemon, nan Filemon chapitre premye, le vèsè 10. Li te di Onezim, Onezim, mon enfant dans la foi. Li pa yon pwoblèm, mè frè e sè. Men bagay, jenn ti gason, jenn ti fi, ap rele lòt papi sa. Mezanmi, bagay sa ap soti pou l kraze legliz. Nou gen twòp papi k ap kouche jèn fi legliz. Nou gen twòp papi k ap kouche jèn fi legliz. Twòp derespektan. Kòman e papi pou yo rele w la? Yo pa ka rele w pastè yo fini. Yon pastè se yon bèje, wi nou konn sa. Ki wòl bèje a? Wòl bèje a se paître les brebis, se pran swen brebi yo, wi. Yon manm legliz la ka renmen pastè l anpil, epi l rele pastè l pastè. Ki pwoblèm pou yo rele pastè a pastè? Ki pwoblèm, hein, pou yo rele pastè a bèje? Ki pwoblèm? Kòman papi a? Gen yon nèg ki parèt nan yon legliz, li kòmanse preche, li kòmanse preche. Epi gen anpil jèn demwazèl k ap rele l papi, papi. Pandan y ap rele l papi a, l ansent yon premye. Papi, papi. Pandan y ap rele l papi a, l ansent yon dezyèm. Epi yo pa janm wè papi ankò. Papi mawon, papi mawon, papi mawon, papi mawon, tande. Papi ansent yon premye, papi ansent yon dezyèm, epi papi mawon. Non! On pastè pa ka kanpe pou l di legliz li fòk yo rele l papi. Sa se yon derespektan li ye. Non! Sa pa de Dye. Li pa biblik. Non! Ekip jèn fi ap rele jenn gason papi. Epi gen anpil jenn gason, yo pa janm gen pitit gason papi non. Ekip bèl ti demwazèl. E papi, papi plezi, papi entèl, papi, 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 manmi. Oh! Gen jenn gason fin di papi. Gade, ou fè tout san nan kò l mache wi. Nèg la pa zanj, ou pa kab rele l papi. Tande! Se pou tout jèn fi k ap rele frè Plezi, rele m frè Plezi. Pa rele m papi, rele frè Plezi, pa rele m dadi. Yo, gen anpil pastè k ap fè moun rele yo papi, se pou yo kapab zonbifye pèp la. Yo bezwen zonbifye pèp la, y ap di pèp la rele m papi, rele m papi, rele m dadi, rele m papi cheri, papi entèl. M rive nan yon legliz, m wè y ap rele pastè a papi, epi y ap salye pastè a konsa. Papi, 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 oh! Pou yon nèg ou gen madanm ou, ou gen madanm ou lakay ou, pou l ap rele yon pastè papi nan figi mari a, ki derespektan sa? M fin met bag nan dwèt madanm mwen, pou m ta al kanpe devan yon pastè l ap rele l papi, papi kisa? E li ki te mete w sou tè a, papi kisa? Non! M konn gen anpil moun ki pap kontan. M konn gen anpil moun k ap fache. Dosye papi sa, li dwe sispann legliz. Papi kisa, nan kisa l papi a? Epi tande legliz la. Se sèlman Jezi oubyen Satan ki ka pè espirityèl ou. Pè espirityèl tout payen se Satan. Pè espirityèl tout kretyen se Jezi. Paske se sèlman Jezi ki è le bon bèje ki dòn sa vi pou sè brebi. Si yon pastè ou vle pou yo rele w papi, fòk ou pa pran ofrann nan men pyès fidèl. Paske ou pa ka di yo rele w papi w ap pran kòb nan men yo. Ou pa ka di yo rele w papi w ap pran dim nan men yo. Non! Se pa pitit ki pou okipe papa, se papa ki pou okipe pitit. N ap fè moun rele nou papi, pandansetan nou pa konn kòman jenès la manje. N ap fè moun rele nou papi, pandansetan nou pa konn kòman jenès la abiye. N ap fè moun rele nou papi, pandansetan nou pa konn kòman lekòl yo ye. N ap fè moun rele nou papi, pandansetan nou pa konn kòman inivèsite yo ye. Nou pa konn kòman yo manje. Bann raketè, n ap fè moun rele nou papi, n ap zonbifye moun, fè moun mache tèt anba devan nou, pou nou kapab zonbifye moun, pou nou kapab fè jèn fi a fè sa nou vle. Non! Non! Nou menm nou di non! Antanke òm de Dye nan tan an, nou di non! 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 Gen anpil swadizan papa de la fwa, pandansetan yo pa konn kòman fidèl la manje. Y ap fè moun rele yo papa, pandansetan nou pa konn kòman fidèl la abiye. N ap fè moun rele nou papa, pandansetan nou pa konn kòman yo viv, nou pa janm al vizite yo. Olye pou n t al vizite yo, nou di se pou yo ba nou 1 mèt 50. Ki papa nou ye la? Yon sèl papa k pap abandone w, li rele Jezi de Nazarèt. Yon sèl papa k pap bliye w, li rele Jezi de Nazarèt. Pa rele pèsòn papi, pa rele pèsòn dadi. Se sèlman Jezi pou rele papi, se sèlman Jezi pou rele dadi. Si yon nèg pa t moute lakwa, pa rele l dadi. Si yon nèg pa t pran kalòt pou ou, pa rele l dadi. Si yon nèg pa t pran souflèt pou ou, pa rele l dadi. Si yon nèg pa t antre nan tonbo, li te fè 3 jou 3 nwit, pa rele l papi. Si yon nèg pa t resisite, pa rele l papi. Moun pou rele papi a, li rele Jezi de Nazarèt. Moun pou rele dadi a, li rele Jezi de Nazarèt. Pa rele pèsòn sou latè papa. Twòp papa ap kouche jèn fi. Twòp papa iresponsab. Nou menm nou di non. Se pou tout jèn fi k ap tande m, fèmen bouch ou nan dosye papi sa. Se pou tout jèn gason k ap tande m, fèmen bouch ou. Ou pa ka pi gran ke yon nèg w ap rele l papi, papi kisa? Apot Pòl di avèk Timote, lè w ap egzòte pèsonaj yo, egzòte yo kòm yon papa, tankou yon papa. Tèlman se pou fè sa avèk sajès. Nou gen twòp moun k ap zonbifye moun legliz. Twòp zonbifikasyon. Antanke sèvitè de Dye, m kapab gen anpil estim pou yon òm de Dye. Epi m konsidere l kòm yon papa. M konsidere l kòm yon papa. Men e pa li k pou di m rele l papa. Pou l zonbifye m. Non! Se pou apresye e mè yo, se pou konsidere yo tankou manman, wi, se sa Labib di. Se pou konsidere e jènjan yo kòm frè w, se pou konsidere jèn demwazèl yo tankou sè w. Se sa Pòl di avèk Timote nan 1 Timote 5, le vèsè premye e 2. Egzòte yo kòm yon pè, kòm dè mè, kòm dè frè, kòm dè sè. Men pa pastè k ap vin fòse moun rele yo papi. Non! Non. Twazyèm dosye ke n ap manyen jodi a. Dosye, se pastè ki pou fè chwa pou fidèl. Men frè e sè, mwen menm frè Plezi, mwen li Labib de Jenèz a Apokalips. M pa janm wè atravè Labib kote mesye yo te bay yon ansèyman pou yo di se pastè k pou fè chwa pou fidèl. M pa wè sa. Tande byen. Nan ansyèn alyans lan, se te paran ki te fè chwa pou pitit. Paran. Sa vle di manman avèk papa ki te fè chwa pou pitit nan ansyèn alyans lan. E menm nan kilti nou, antanke Ayisyen, lè m ap grandi, lè m te piti, mwen te konnen se te paran ki te fè chwa, paran. De paran yo rankontre ansanm, epi yo chwazi pitit fi a, yo chwazi pitit gason an pou yo kapab marye. Men pou le moman, sa pa fèt ankò. E pa gon ansèyman atravè Labib kote apot yo, yo te kanpe pou yo te di, se yo k pou fè chwa. Non! Sa pa ekri pyès kote. Kòman se pastè k pou fè chwa pou fidèl la? Sa pastè a ye? Pastè a e Jezi li ye? Pastè a e Bondye li ye? Gen anpil legliz, pastè yo pran fidèl yo tankou timoun ki ret avè yo. Gon nèg ki marye ak madanm ni, l al wè pastè a, pastè a fè nèg la met ajenou. Lè madanm ni rele l, li di l papi mete m ajenou. Ki derespektan sa? Twòp zonbifikasyon. Ou mache nou asanble, ou dwe respekte pastè a. Mwen pa esklav pastè a. Kòman pastè a pou fè chwa pou fidèl la? Jiskaske gen pastè ki pran fidèl, yo met bag nan dwèt yo. Gon pastè, yon nèg marye avèk yon fi. Nèg la marye avèk yon fi wi. Pastè a di nèg la, e prete m prete w sèvant lan. Ki derespektan sa? M marye avèk yon fi, pou pastè a di m e prete l prete m sèvant lan. Mezanmi, ki kote levanjil sa ekri? Si nou jwenn vèsè a, voye l pou mwen non. Si yon moun ou gen vèsè kote se pastè a ki pou fè chwa pou fidèl la, voye l pou mwen. Voye vèsè a pou mwen. Lè m gade nan Actes des Apôtres chapitre 2, le verset 42, Bib la di m konsa, yo te chita dans l'enseignement des apôtres, dans la communion fraternelle, dans la fraction du pain et dans la prière. Mwen pa janm wè nan enseignement des apôtres kote se pastè a ki pou fè chwa pou fidèl. Twòp zonbifikasyon, twòp moun egare nan sektè a. Non! Sa pa dwe fèt pyès kote. Pastè pa kab fè chwa pou fidèl. Non! Non! Pastè a kapab oryante fidèl la. Li kapab di fidèl la, ou pa gen dwa marye avèk yon payen, paske li biblik. Paske Labib di, Ne vous mettez pas avec les infidèles, sous un joug étranger, car quel rapport y a-t-il entre le temple de Dieu et les idoles? Wi, yon pastè kapab oryante fidèl li. Li di fidèl li, pa marye ak payen, pa marye ak vagabon. Non. Pa marye avèk mesye sa paske l pa konvèti. Pastè a ka konseye w sa. Men pastè a pa gen dwa di w men a kiyès pou marye. Bon, gon pastè k kanpe legliz li, li di bò isi a, e mwen k pou ba yon nèg yon fi. Oh! Men pastè sa w plis ke Jezi? Ou plis ke Jezi? Oh! Yon nèg marye avèk yon fi, yon nèg marye avèk yon fi, mes frères et sœurs. Pastè a kanpe l di nèg la konsa, fi sa w marye avè a, se prete m prete w li. M t ap tou di pastè a, ou mèt pran l. Non, ou mèt pran l. Paske yon nèg pa ka marye avèk yon fi, pou pastè a di nèg la konsa, se prete l prete fi a. Fi sa e madanm ou li ye. Yon pastè, yon pastè ap pran madanm sèvitè de Dye, li pral fè de twa semèn avè w nan misyon, san mari fi a pa konnen. Pou m gen madanm mwen, madanm nan kay, pou yon pastè pran madanm mwen, li pral nan misyon avè l. Ki derespektan sa? Oh! Madanm sa e madanm ou li ye? Si yon pastè respekte tèt li, si l bezwen yon madan yon sèvitè de Dye, se sèvitè de Dye a pou l rele. Dayè yon nèg pa ka zanmi madanm mwen plis pase m. E mwen w ap zanmi avan. Si w bezwen madanm mwen, w ap zanmi m. Yon nèg ap rele madanm mwen dizè, onzè diswa, sa pou l fè madanm mwen? Kounye a tout nèg bezwen fè kidam pou jèn fi pou yo kapab kouche yo. Tout nèg bezwen fè kidam pou lafami. Gen anpil pastè ki bezwen fè kidam. Se pou yo ka konn sekrè w wi. Lè y ap preche pou yo ka preche sou do w wi. Non! Sa pa ekri pyès kote pou pastè ap met bag nan dwèt fidèl. Sa pa ekri pyès kote. Yon pastè w marye, w marye ak madanm ou. Si w bezwen met bag, met bag nan dwèt pitit ou. Yon nèg pa ka marye yon fi pou pastè a di konsa ke, o e prete m prete w fi a. Fi a e madanm ou li ye. Non! Pastè pa gen dwa di se li k pou chwazi pou fidèl. Non, pastè a ka oryante fidèl la. Li ka konseye fidèl la. Li ka di fidèl la pa marye ak payen. Ou tande byen? 4. Nou antre nan dosye ofrand. Mes frères et sœurs, jounen jodi a nou tonbe nan yon kriz. Nan ki kriz nou tonbe? Kounye a moun pa fè ofrand nan kòbèy ankò. Kounye a nèg fè ofrand nan dra. Nèg fè ofrand nan boutou. Oh! Mezanmi! Nou mele nan levanjil la. Nèg la ap fè ofrand, li fikse konbyen kòb pou yon moun bay. Non! Nan 1 Korentyen chapitre 9, le vèsè 7, la Bib di, Que chacun donne comme il a résolu en son cœur, sans tristesse ni contrainte. Gade, piga pèsòn bay avèk tristès ni kontrent. La Bib di piga pèsòn bay avèk tristès e kontrent. Gon lòt raketè, yon lòt magouyè, li kanpe devan w, li di w konsa, se pou bay yon ofrann ki fè w mal. Oh! Mezanmi tande wi. La Bib di se pou bay san tristès ni kontrent, gon lòt magouyè k di se pou bay yon ofrann ki fè w mal. E pandansetan Bib la di que chacun donne comme il a résolu en son cœur. 1 Korentyen 9, le verset 7. Mezanmi, rele chalbare dèyè magouyè sa yo. Magouyè k ap fè ofrann a dra. Rele chalbare dèyè vòlò sa yo. Nèg k ap fè ofrann avèk dra. Nèg k ap fè ofrann nan gwo boutou. Rele chalbare dèyè yo. Nèg k ap fè 10 ofrann nan yon sèvis. Nèg k ap fè 15 ofrann nan yon sèvis. Mezanmi, anmwey! Pou nèg kanpe nan asanble, li di legliz la konsa, si w kontribye nan ofrann sa a, si w voye zèl ou, si w voye kachap ou, si w voye moncash ou, bank lan ap fè yon erè. Oh! Mezanmi, magouyè a di, se pou yon bank fè yon erè, pou yo lage yon lajan sou akawont ou. Oh! Mes frères et sœurs, an nou onèt. Antanke kretyen, si yon bank ta fè yon erè, epi l ta voye yon kòb sou akawont ou, antanke kretyen, ou dwe remèt kòb sa a wi. Kòb la pa pou ou non. Non. Si yon kretyen, ou wè gen yon lajan k tonbe sou akawont ou, se pa ou ki te met lajan an. Ou wè lajan an tonbe sou kanè bank ou, ou remèt kòb la. Parèt nan bank lan, di bank lan, m se yon kretyen, m pral nan syèl. M pa sezi pou lajan. Yon kretyen pa sezi pou lajan. Yon kretyen pa sezi pou lajan. Yon kretyen pa sezi pou machin. Yon kretyen pa sezi pou viza. Yon kretyen pa sezi pou rezidans. Non! Yon nèg pa gen dwa di legliz li, gade, bank lan pral fè yon erè. Si bank lan fè yon erè, remèt lajan an. Si w kenbe lajan w se yon vòlò. E gen anpil nèg a bib, yo pi rèd ke bandi yo. Gen anpil nèg a bib ki pi vòlè ke nèg savyen yo. Paske bandi a, lè w kwaze avèk bandi a, li rale zam sou ou pou l pran kòb la. Men nèg a bib la, li pa rale zam sou ou non. Non. Li pran kòb la avèk metòd. Lè Jezi wè foul, Jezi di, mezanmi, kòman m pral bay foul sa manje? Lè nèg kounye a wè foul, yo di ofrand lan pral gra. Ofrand lan pral gra. Lè Jezi wè foul, Jezi ap bay tèt li pwoblèm, kòman l pral ba yo manje? Jezi ki gade foul la, pandan foul la ap mache dèyè l, Labib di nou konsa, li emi de konpasyon. Pandansetan, jounen jodi a, depi nèg la wè legliz li foul, li di ofrand la ap gra, magouyè, koken. Nèg k ap fè ofrand 10 fwa nou asanble, nèg k ap mande moun ofrand Salomon, ofrand nan dra, ofrand Estè, ofrand Naaman, ofrand Jeriko. Non! Que chacun donne comme il a résolu dans son cœur, sans tristesse ni contrainte, car Dieu aime celui qui donne avec joie. On magouyè pa ka kanpe li di, gade voye kòb la, gon bank ki pral fè yon erè, ki pral voye la sou akawont ou. Si yon kòb tonbe sou akawont ou, mes frères et sœurs, remèt lajan, tande. Ou se kretyen, remèt lajan. Kretyen, remèt lajan. Lè w se kretyen, si w wè gon kòb ki pa kòb ou, li sou akawont ou, ou dwe remèt li. Kretyen w ye. Jodi a nou gen twòp lanmò 100 jou nan mitan nou. Nou gen twòp gang nan mitan nou. Non. Senkyèm eleman ke n ap touche jodi a. Kounye a mwen gen anpil pastè k ap fè sentsèn, yo mande pou sentsèn nan fèt tou de blan. Èske legliz la la? Èske legliz la la? Èske legliz la la? Mwen tande gen anpil nèg kounye a y ap fè sentsèn legliz yo, yo di manm legliz yo, si nou pa abiye tou de blan, nou p ap antre nan sentsèn nan. Mezanmi, mes frères et sœurs, ki kote atravè Labib Jezikri te di yon moun men kòman pou l abiye nan yon sentsèn? Mezanmi, ki kote sa ekri? Èske gon kote atravè Labib ki di lè yon moun ap vin nan sentsèn, se tou de blan pou l abiye? Moun nan ka chwazi vin nan sentsèn blan, men pastè a pa ka fè sa tounen yon doktrin. Non. Si pastè a se yon pastè k ap sèvi lwa, epi w di moun e lwa w ap sèvi. Paske ou pa ka di fidèl ou fòk yo vin nan sèvis la tou de blan. Ki kote sa? E pa rad yo k pou blan, se kè yo k pou blan, e anndan yo k pou blan, lespri yo k pou blan, e nanm yo k pou blan. Pou yon moun vin nan yon sèvis sentsèn, fò l vin de tou de blan. Gen pastè k ap vin, k ap fè sèvis, m tande sèvis sa se wouj e blan, mov e blan, tèl koulè, tèl koulè. Pastè nan gang? Hein? Ki kote sa ekri atravè Labib? Mezanmi, ki kote sa ekri atravè Labib? M pa wè pèsòn, m pa wè kote l ekri non mwen menm. Pou yon pastè di fidèl li, lè w ap vin nan sentsèn, fò w abiye tou de blan. Kote l ekri? Mezanmi, lè n ap fè levanjil, kale zye nou tande. Pa kite nèg fè nou fè tenten, twòp magouyè nan mitan nou. Jounen jodi a, nou gen anndan legliz dè sèk visye. Dè sèk visye nou gen legliz. Gen anpil moun legliz, marenn maryaj yo pa konvèti non. Poukisa yo pran marenn maryaj sa? Yo pran marenn maryaj sa pou yo ka souse yon zo lè yo grangou nan kay la. Ou konn jwenn gen de moun, gade yo gen yon zanmi danfans depi piti, moun nan grandi avè yo. Lè y ap marye, yo ta bay zanmi an parenn oubyen marenn maryaj yo, yo pa ba yo l non. Yo bay yon moun lòt bò, yon moun aletranje. Poukisa? Pou moun nan ka voye 100 dola ameriken ba yo. Bann visye. Nou gen twòp sèk visye legliz. Marenn maryaj, yon pwomosyon teyolojyen. Kiyès li ye? Yon masonlòj. Yon depite ki pa menm konvèti. Poukisa? Paske l gen kras. Lè w se kretyen ou pa chache kras. Kounye a pastè yo plis renmen moun ki gen kras ke moun ki gen gras. Kounye a pastè yo plis renmen moun ki gen kras ke moun ki gen gras. Kounye a moun legliz plis renmen moun ki gen kras ke moun ki gen gras. Lè w se kretyen, ou pa ka renmen moun ki gen kras ke moun ki gen gras. Ou dwe renmen moun ki gen gras. Pwoblèm sa yo dwe rezoud nan mitan yo. Gon dam m konnen k pral marye, yon kretyèn li ye. Lè l pral marye, marenn maryaj la se yon amerikèn. Menm pale l pa ka pale avè l non. Marenn maryaj la anglè l pale, li pa konn pale anglè. Poukisa l bay marenn maryaj la? Pou l ka souse yon zo. Non! Bagay sa yo dwe rezoud nan mitan nou. E toutotan bagay sa yo pa rezoud nan mitan nou, revèy la poko janm ap eklate. Ou konn jwenn gen moun ki tèlman pase mizè avèk yon pitit, avèk yon sè. Lè pitit la fèt, li ta ba l parenn, li ta ba l marenn, non, li p ap ka ba l marenn. Paske entèl pa gen machin. Entèl pa gen kòb. Li pito ba yon moun aletranje, li pa menm konnen menm. Ou pa wè nou wont? Gen nèg ki tèlman mechan, li menm ki parenn maryaj la, li kouche fi a wi. Tèlman n ap chache moun ki gen kras. Legliz, reveye nou! Paske lè a rive pou Jezi retounen. E se nou ki fè Jezi poko retounen, paske legliz la twò sal. Pou Jezi retounen, fò l jwenn legliz la pwòp. E sa fè nou menm, antanke predikatè de levanjil, n ap preche levanjil pou legliz la kapab bale. Kris p ap tounen vin jwenn legliz la nan eta sa. Se pou legliz la bale, se pou legliz la pwòp. Yon nèg pa ka marye avèk yon fiyanse sanl pa pwòp, twòp voksal, an nou met voksal sa yo deyò, se nou menm ki fè Jezi poko retounen paske nou pa klè, nou pa pwòp. E map di sa pou m ale, si yon nèg ou marye de twa fwa, ou pa klè, ou pa pwòp, ou pa ka dirije legliz. Si yon nèg ou divòse de twa kat fwa, ou pa klè, ou pa pwòp, ou pa ka dirije legliz. Si yon jenn gason, wap chante nan koral, wap chante nan gwoup, gade mennaj ou ap karese avèl tout lasent jounen, ou pa klè, ou pa pwòp, ou pa dign pou sèvis sa, retire kòw la, ou pa ka kretyen, cheve w miwo miba, ou pa ka kretyen, wap fè tras bò tèt, non, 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 non. De jèn fi anndan legliz kap mastibe, ki achte bouklèt yo, ki achte fo peni yo, ki antre nan chanm yo, lè w panse jèn fi a li pa gen mennaj, pandansetan lè l nan chanm ni, lap karese tèt li. Gen jèn gason anndan legliz ki tèlman mastibe, yo gen chan pou yo, pou yo kapab mastibe tèt yo. Non! Se pou legliz la pwòp, se pou legliz la klè, se pou legliz la pwòp, se pou legliz la klè. Jezi pap ka pran legliz a eta sa a. Legliz la dwe netwaye, legliz la dwe klè, legliz la dwe pwòp. Twòp voksal, twòp magouyè. Nèg maestwo legliz, maestwo koral, k ap kouche jèn fi, magouyè, koken. Nou gen twòp vòlò nan mitan nou. Lè a rive pou nou debarase nou de koken sa yo, paske Jezi ap retounen. Lè a rive pou nou gon legliz klè. Lè a rive pou nou gon legliz pwòp. Lè a rive pou nou gon jenès tou pwòp. Twòp mekòp, twòp voksal nan mitan nou. Gon nèg ki marye avèk yon fi, li te renmen a fi a an mekòp. Lè misye marye a fi a, lè fi a kouche nan do l, fi a tèlman lèd. Epi lè fi a te renmen avè l, mekòp. Twòp mekòp nan mitan nou. Twòp mekòp, kite figi w jan l ye a, kite tèt ou jan l ye a, kite zòrèy ou jan l ye a. Ou pa gen cheve, glwa a Dye. Ou pa gen bèl bouch, glwa a Dye. Ou gen gwo nen, glwa a Dye. Ou gen gwo je, glwa a Dye. Kite figi w a bouton an jan l ye a. Twòp mekòp nan mitan nou, twòp zong long, twòp grate sousi nan mitan nou, twòp fanm a zanno, twòp fanm a chenn. Legliz la twò sal. Legliz la twò sal. Nou menm antanke predikatè de levanjil, nou bezwen legliz ki pou pwòp, nou bezwen levanjil, nou bezwen legliz ki pou sen. Menm si m konnen yo p ap dakò levanjil sa. Dayè nan levanjil ke Kris ban m preche a, m pa mande pèsòn. M ap preche yon levanjil figi di. Dayè m pa janm bay ni nimewo moncash, ni nimewo cash app, ni nimewo zelle. M ap preche yon levanjil long play. M gen kòm bòs Jezi de Nazarèt. Se li k abiye m, se li k manje m. Paske lè Bondye rele w, li dwe ekipe w. Si w yon predikatè ap mande w tout tan, l pa de Dye. Si w yon predikatè ap mande w tout tan, l pa de Dye. Si w yon predikatè ap mande w cash app tout tan, l pa de Dye. Si w yon predikatè ap mande w zelle tout tan, l pa de Dye. Si w yon predikatè mandyan, l pa de Dye. Si w yon predikatè visye, l pa de Dye. Se yon magouyè l ye, se yon koken l ye, se yon vòlò l ye. Retire kò w sou li. Si w yon predikatè, dèl depi w ekri l, li gentan razè, li gentan bezwen lajan. Bloke magouyè a, pa zanmi l. Se yon koken, se yon vòlò. Lè a rive pou n gon legliz pwòp. Lè a rive pou n gon legliz ki pwòp. Lè a rive pou n gon legliz ki sen. Nou gen twòp dam dòkas ki vòlò nan mitan nou. Dam dòkas k ap dòmi a bout pantalon. Depi mesye a pa gen kòb, li gonfle nan kay la. Depi mesye a pa gen kòb, gade, li boude nan kay la. Depi mesye a pa gen kòb lekòl pitit la, li boude nan kay la. Non! Madan marye k ap pase gòdrèj, k ap fè tèt yo tou de nwa. Sa pa de Dye. Si cheve w blanch, kite cheve w blanch. E m ap lese yon mesaj anvan m ale pou tout nèg aletranje. Nèg k ap fè levanjil nanm ki di kò pa ladan l. Ouvè zòrèy nou pou nou tande mesye. Pastè aletranje yo, m ap pale avè nou. Si nou pa chanje metòd predikasyon nou pou nou gon lòt legliz aletranje, aletranje gen pou l efondre. M ap pale avèk mesye Nouyòk yo. M ta renmen nou voye zòrèy nou pou nou tande. Mesye Nouyòk yo, ouvè zòrèy nou pou nou tande levanjil sa a. Ou pa ka pastè nan asanble pou fidèl la marye 4 fwa, ou asepte l paske l ap peye dim. Non! Pastè aletranje yo, ouvè zòrèy nou pou nou tande. Pastè milyonè yo, ouvè zòrèy nou pou nou tande. Si w wè yon pastè milyonè, li pa de Dye. Paske on nèg pa ka gen kòb pou moun nan mizè. On nèg pa ka milyonè pou fidèl li pa ka achte on sandal. Non, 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 non. Sa pa de Dye. Yon pastè se yon òm de kè. Lopital jeneral pa gen dèlko. Epi yon pastè an Ayiti milyonè. Ou se yon gang. Nou gen pòv nan mitan nou nan asanble. Epi pastè yon legliz milyonè. Ou se yon gang. Yon peyi pòv tankou Ayiti. Kòman yon pastè fè milyonè ladan l? Yon peyi pòv tankou Ayiti. Kòman yon pastè fè milyonè ladan l? Moun ap mouri. Moun ki pa ka fè operasyon ap mouri. Pandansetan pastè milyonè. Sa pa de Dye. Nou menm nou di l pa de Dye. Yon jèn fi k pral marye nan yon legliz, pastè a mande l pou l voye kòb pou li, pou l met rad li nan près. Sa pa de Dye. Yon jèn fi k ap marye nan yon asanble, pastè a mande pou l lwe legliz la, li pa de Dye. Sa di dyab. Yon nèg k ap fè moun rele l papi, li pa de Dye. Non. E kay bòkò sa soti. Se bòkò. El papi, sa pa de Dye. Se pou nou gen yon lòt legliz. Nou bezwen yon lòt legliz nan tan. Nou bezwen yon legliz pwòp nan tan. Nou bezwen yon legliz sen nan tan. Nou bezwen yon lòt legliz. E se pou levanjil sa, se li pou tande. Si yon pastè pa preche levanjil syèl, retire kò devan l. Si yon pastè pa preche levanjil syèl, retire kò devan l. Si yon pastè pa preche levanjil wayòm, retire kò devan l. Si yon pastè ap preche diri, rezidans, viza, retire kò devan l. Si yon pastè plis sansib pou vi entèlektyèl ou ke vi espirityèl ou, retire kò devan l. Si yon pastè ap di w jene sèlman, li pa janm di w al etidye anyen, retire kò devan l. Yo gen yon mòd, yo pran ti fidèl la, yo mete l nan 50 koral, pitit yo ap etidye aletranje. Poukisa w pa di sè a, ou nan twòp koral, rete nan youn, al etidye yon bagay. Pandansetan, pitit nou, pitit nou aletranje, pitit nou an Frans, pitit nou Kanada, pitit nou Etazini, y ap etidye gwo bagay. Nou di fidèl la, si l pa vin legliz 24 sou 24, n ap sanksyone l. Kote pitit ou? Si yon pastè ap dirije yon legliz ann Ayiti, epi madanm ni pa avè l, legliz la dwe mande pastè a kot madanm ou, kot pitit ou? Yayay! Oh! Si yon pastè w ap dirije yon asanble ann Ayiti, madanm ou pa avè w, legliz la dwe reyini pou yo di pastè w pa ka mennen m. Paske madanm ou dwe la a. Madanm ou dwe nan mitan nou, pitit ou dwe nan mitan nou. W ap fè legliz la vin, w ap fè manm legliz la vin legliz 24 sou 24, pitit ou ap etidye. Poukisa w pa bay lòt yo libète yo? On pastè pa ka pastè, ou gen ekip bèl fidèl devan w, hein, bèl fidèl fòm koka devan w, madanm ou lòt bò. W ap fè 6 mwa, 7 mwa an Ayiti. Non! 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 Lè a rive pou levanjil laryè sezon an preche. Lè a rive! Pou sòlda yo kanpe. Lè a rive pou jenerasyon solid la kanpe. Konbyen òm de Dye k ap kanpe avè m? Konbyen sòlda k ap kanpe avè m? Lè revèy la rive. Konbyen jèn fi k ap kanpe avè m? Lè revèy la rive. Konbyen jèn gason k ap kanpe avè m? Lè revèy la rive. Konbyen vrè pastè k ap kanpe avè m? Lè revèy la rive. Konbyen vrè evanjelis k ap kanpe avè m? Lè revèy la rive. Konbyen òm de Dye k ap kanpe avè m? Lè revèy la rive. Amèn, amèn, amèn. Konbyen moun k ap dakò pou rasanble avè m? Lè revèy la rive. Se yon lè k rive pou levanjil la preche. Se yon lè k rive pou levanjil aryè sezon an preche. Se yon lè k rive pou magouyè yo tande yon dènye levanjil. Yon dènye levanjil. Yon dènye levanjil. Nou gen twòp koken nan mitan nou. Nou gen moun ki tèlman espirityèl legliz, li fè vi l legliz la. Pastè pa janm poze l kesyon, sèvant, sa w fè, ou gen yon komès? Li lapriyè 24 sou 24 legliz la. Pastè pa janm poze l yon kesyon. Fòk legliz la bale pou Jezi retounen. Si legliz la pa bale, Jezi poko ap retounen. Non. Fòk legliz la pwòp, fòk legliz la sen pou Kris retounen. E se pou tout magouyè yo, pa gen moun k ap swiv yo. Se pou tout magouyè yo, yo pa gen moun k ap swiv yo. Non! Yon nèg pa ka kanpe nan asanble, li di moun konsa, se pou bank lan fon erè, pou kòb la tonbe sou kanè bank ou, w ap swiv magouyè sa. Ou pa wè pastè sa voye w nan vòlò. Gen anpil pastè aletranje, moun fè kòb nan bòlèt, yo pot kòb la bay pastè a. Pastè a pran kòb la wi. Yo di depi w genyen se yon boul si. Oh! Oh! Ke levanjil sa fè kous li nan dènye tan. Levanjil laryè sezon an. Yon konba, ret yon konba. Epe m nan men m, m ap avanse. Deja nan gè, fòk mwen batay. Epe m gen san, m pap rekile. Yon konba, ret yon konba. Epe m nan men m, m ap avanse. Deja nan gè, fòk mwen batay. Epe m gen san, pap rekile. Repete sa avè m. Yon konba, ret yon konba. Epe m nan men m, m ap avanse. Deja nan gè, fòk mwen batay. Epe m gen san, m pap rekile. Yon konba, ret yon konba.